Sezon dominikal la rive, prepare bi pou n al aprann. Jodi a fò klas mwen an chanpyon. Sezon dominikal la rive, prepare bi pou n al aprann. Jodi a fò klas mwen an chanpyon. N ap chanpyon, n ap chanpyon. Jodi a fò klas mwen an chanpyon. Bondye beni nou, gras Bondye m nan kouvri nou, se yon plezi pou mwen, se yon gran opòtinite, se yon privilèj pou nou kapab retounen, rejwenn nou ankò nan leson dominikal la. Waw! Mwen di Bondye mèsi paske nou santi vrèman anpil moun kòmanse ap beni nan leson dominikal la. Donk nou beni e egzalte non Senyè a pou sa. Avan menm nou fè tout bagay, nou pral priye pou nou ka di Bondye mèsi. Senyè, nou di w mèsi, mèsi pou gras ou, mèsi pou sa w fè, sa w kontinye fè pou nou. Nou di w mèsi paske w pèmèt ke nou jwenn chans, privilèj pou nou kapab la ankò nan leson dominikal sa a, pou nou kapab vin beni pèp ou a. Donk, nou mande w pou kapab vide gras ou d'une façon spéciale sou nou, ke Sentespri w la kapab antoure nou, beni nou tout, beni fanmi an, staff, tout moun ki fè pati leson dominikal, ki renmen leson dominikal, e tout moun an jeneral, beni nou, Senyè. Nou priye w konsa, o non de Jezi ki viv e ki ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Alelouya, glwa a Dye. Donk, yon lòt fwa ankò, nou retounen pou nou kapab kominike ansanm avèk ou, pou nou ka retounen pote mesaj pawòl Senyè a ba ou. Donk, se yon plezi. Pa bliye, se frè w Jean Luxène ki toujou la sou tab kontwòl la, epi ou sou Télé Lumière de Gloire. Maten an, nou vle salye kèk moun d'une façon spéciale. N ap salye sè Claudette L'Amitié ki ap koute nou du côté de Guyane française. Sè Claudette, nou salye w e trè fò. N ap di w kenbe la, pa lage. E se yon manm ki toujou swiv leson dominikal. Donk, nou sa, n ap pwofite salye tout moun k ap koute nou Guyane française e tout moun ki nan nenpòt kote an Frans. N ap di yo ke gras Bondye al kouvri w kote w ye a. Epi, n ap pwofite salye frè Fredo Joseph, se yon frè ki toujou kòmante, fè kòmantè, nou salye frè Fredo Joseph, e depi an Repiblik Dominikèn, epi nou salye frè Victor Jean, k ap koute nou an Repiblik Dominikèn. Donk, n ap pwofite salye tout moun nèt ki an Repiblik Dominikèn ki ap swiv nou, e zanmi ki ap swiv nou Ozetazini, Kanada, Meksik, e zanmi ki ap swiv nou, e nou gen yon grann sè ki ap swiv nou depi la Dominik. Ah, se trè lwen, wi, la Dominik. Nou salye tout staff, tout moun la Dominik. Donk, n ap di w ke gras Bondye kapab kouvri w, ke Senyè a kapab antoure n. Pa bliye toujou ede n nan lapriyè, toujou priye pou nou, e afen ke pou nou kapab toujou reyisi nan karyè e nou genyen ki se preche e ansenye levanjil ki se la parole de Dieu. Ebyen, nou p ap pran twòp tan plis non. Donk, nou te vle fè salitasyon espesyal sa a. Ou menm ki ta renmen nou kite yon salitasyon espesyal pou ou, kite non ou, epi w a di nou nan ki peyi, ki kote w ap swiv nou. Nou salye tout staff Ayiti yo, tout staff Ayiti yo, nou salye nou tout an jeneral d'une façon spéciale. An nou kontinye avèk, oubyen an nou demare plito dabò avèk leson nou ki se leson 21 septanm 2025 lan. E nou genyen tit leson an, ok, tit leson an ki se Ann afwonte lanmò ak konfyans. Ou kapab repete aprè mwen, tit leson an, Ann afwonte lanmò ak konfyans. Epi lekti leson an, nou jwenn li se nan 2 Korentyen 5, vèsè premye rive nan vèsè 8. Tèks dò, nou jwenn li se nan 2 Korentyen 5, vèsè 7. Ann nou wè sa l di. Si n ap mache, se pa paske nou wè tout bagay klè. Waw, se fò wi sa! Men se paske nou gen konfyans nan Kris. Ann nou repete tèks sa avè m. Tèks sa ki vrèman bèl e ki gen anpil, anpil, anpil pwovizyon ladan l. Nou jwenn tèks sa a nan 2 Korentyen 5 vèsè 7. Si n ap mache, se pa paske nou wè tout bagay klè, men se paske nou gen konfyans nan Kris la. Waw, se trè fò sa wi. Anpil fwa, gen moun ki panse, menm nou menm k ap preche, k ap ansenye lapawòl de Dye, tout bagay ok, 100%. Se lafwa, lafwa. Gen kèk moman nou konn rive, tè a konn glise, mòn yo konn apik, wout yo konn chaje avèk vye moso boutèy. Sa konprann? Vye pikan. Men, avèk konfyans, Senyè a toujou ban nou viktwa e gide nou pou nou kapab avanse vè lavan. Yonn nan bagay ke mwen aprann pami tout karyè pa mwen, kwè konfyans se yonn nan pi gwo zouti ke yon kretyen kapab genyen. Ou te mèt t ap pase nenpòt moman difisil, kèlkanswa moman twoub, depi w wè konfyans ou rete aktive gen espwa. Men depi w wè pa gen konfyans, konfyans ou lage, dja pa gen espwa ankò. Donk mwen konseye nou pou nou toujou rete kenbe konfyans nou fèm, kenbe konfyans ou djanm, ann kenbe konfyans nou solid nan Bondye. Paske depi w lage konfyans, dja pa gen ankò. Ebyen, n ap kontinye pou nou wè premye pwen leson an. Premye pwen leson an se nou pral gen yon kò san peche. Ann nou repete aprè m. Nou pral gen yon kò san peche. Sa se premye pwen leson an. Epi dezyèm pwen leson an se n ap gen yon vi total. Ann nou repete aprè m. N ap gen yon vi total. Trè byen, sa se dezyèm pwen leson an. Ann nou wè twazyèm e dènye pwen leson an. N ap jwenn Bondye nan demè li. Ann nou repete aprè m. N ap jwenn Bondye nan demè li. Sa se twazyèm pwen leson an. Ann nou antre otomatikman nan devlopman entwodiksyon leson an, entwodiksyon. Lanmò se yon fenomèn nou p ap janm abitye avè l, jamè. Menm lè l rive chak jou, lè Pòl t ap ekri lèt sa a, chak jou lanmò te menase lavi l. Li t ap sibi anpil menas, anpil moun te rayi l, Jwif kou moun ki pa t Jwif t ap chache mwayen pou yo retire lavi l. Yo te wè l kòm yon danje pou yo, selon Ak 13 vèsè 50 ak 18 vèsè 13. Pòl montre ke kretyen pa dwe pè lanmò. Kretyen an ta dwe anvi syèl la. Ayayay! Kòm yon prizonye ki vle libète l, kòm yon malad ki vle geri, kòm yon moun ki grangou ki vle manje. Waw! Nan pasaj n ap etidye la, nou pral wè ansanm rezon ki fè nou dwe afwonte lanmò ak konfyans, nou pral gen yon kò san peche, n ap gen yon vi total, n ap wè ak Bondye. Nou wè sa klè, sa pa menm bezwen anpil eksplikasyon, sa w konprann? E nou dwe afwonte lanmò. Alò, afwonte lanmò, se pa al fè, pou al fè sa ki mal, non. Men, nan levanjil la, pandan n ap preche levanjil la, gen lanmò nou ka, gen moman difisil nou ka rankontre ki ka mennen nou tou pre avèk lanmò. Gon levanjil w ap preche, w ap jwenn moun k ap rayi w, w ap jwenn moun k ap menase w, w ap jwenn moun ki vle tiye w, fè tout bagay. Men, nou dwe fokis plis sou vi espirityèl nou, sou yon vi k p ap janm fini, sou yon kò gloriye. Pa bliye, lè apot la pale de yon kò gloriye, E Labib di nou pral viv à la manière des anges. Sa vle di nou pral gen yon kò ki pap ka mouri, yon kò ki pap bezwen manje, yon kò ki pap swaf dlo, yon kò ki pap janm malad, maladi pap egziste ankò pou nou, konprann? Donk, waw, se mèveye sa, se mèveye. Donk, se sa ki yon kò gloriye, sa k la li di. Nan pasaj n ap etidye la, nou pral wè ansanm rezon ki fè nou dwe afwonte lanmò ak konfyans, nou pral gen yon kò san peche, n ap gen yon vi total, n ap wè ak Bondye. Konprann? Yon vi total, sa vle di nou p ap mouri ankò, lanmò p ap egziste pou nou. Se yon long vi nèt, se sèlman lavi. Èske w konprann? Se sèlman lavi. Donk, nou espere ke leson sa a soufle lavi nan ou. Leson sa a ede ogmante pou w kapab gen plis vi lakay Senyè a. Donk, nou kwè Dye li menm li p ap sispann vide gras li sou nou d'une façon spéciale, surnaturelle. An nou wè kounye a premye pwen leson nou ki di nou pral gen yon kò san peche. Kò sa nou genyen jodi a sijè ak tout bagay. Hum! Pa jwèt non, gen kèk pafwa konn rete tout tan se lopital, lopital. Egi ap plede ravaje w. Maladi, lanmò, soufrans. Pòl deklare ak asirans ke kò gloriye kwayan pral genyen an pa yon bagay vag, li se verite, yon reyalite ki chita anba pwomès Bondye, selon Women 8 vèsè 18 rive nan vèsè 23, 1 Korentyen 15 vèsè 35 rive nan vèsè 49. Pòl wè retou Kris la kòm yon reyalite san parèy. Nou kapab gade 1 Korentyen 15 vèsè 51. Lè Pòl ap pale de tant lan, se yon metafò pafwa ki dekri lanmò ke kò sa a kapab sibi. Ezayi 38 vèsè 12. Tant se yon bon metafò pou pale de kò imen. Se yon demè ki tanporè, k ap pase. Nou menm kwayan k ap viv kounye a, Kris ap vin chache nou pou nou rantre nan prezans li. Lè sa a, n ap gen yon kò gloriye san peche, yon kò etènèl. Nou kapab tcheke 1 Korentyen chapit 15 vèsè 42, e 42, 53, 54. Pòl vize kò sa a, kò gloriye sa a, se pa paske li p ap konnen maladi fizik, men se pito afranchi l ap afranchi anba peche. Tant kò a se demè kay peche. Men kò gloriye a se pral demè kay Bondye. Ok, nan kò nou ye la kounye a. Nou ka fè tout bagay mal. Nou ekspoze ak tout sa ki mal, maladi, lanmò, peche. Esperans nou se yon kò etènèl san peche ki la pou tout moun k ap mache dwat ak Bondye. Nou dwe fè efò pou n pa rate avantaj sa a, se yon vi total. Waw! Li pa jwèt non. Se yon vi total. Kò gloriye a, mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe lite pou nou kapab rive jwi kò sa. Èske w konprann? Se pa nenpòt moun k ap ka jwi l. Pou w jwi kò gloriye sa a, fòk ou t ap mache byen devan Bondye pandan w te sou tè a. Fò w te gen yon vi ki sensè avèk Dye. Fòk ou t ap mache dans la fidélité et dans l'intégrité avec Dieu. Alò, pandan nou nan kò sa, nou konnen nou gen kèk ti erè nou p ap pa komèt, paske nou se imen, èske w konprann? E gen erè ki kapab komèt. Men nan erè yo, fòk nou toujou disponib pou nou, nimewo 1, rekonèt erè nou yo, rekonèt tò nou yo, rekonèt ke nou pa bon devan Bondye ditou, e dezyèmman, repanti, fè yon ak de repantans pou nou mande Bondye padon pou fot nou yo epi erè nou yo. Paske, antanke imen, gen erè ke nou kapab komèt. E yonn nan bagay mwen souvan di, gen kèk bagay Dye konn pèmèt sa rive menm nan lòm nan, pou lòm nan pa panse l se Dye, pou lòm nan pa panse l se Toupwisan. M pral ba w yon egzanp ki klè. Alò mwen, e pa choute non m ap choute, men mwen menm mwen fè des études, kòman nou te ka di sa? Nou fè des études prophétiques epi gen yon lòt wi, nou te ka di des études prophétiques. Bon, ann mete des études bibliques et prophétiques, men gen yon lòt non ki pwòp ke nou konn itilize pou sa. Ann pran egzanp de kèk sèvitè. W ap swiv menm nan peyi nou an Ayiti pou n pa mansyone non yon moun. W ap swiv lè y ap pale langaj yo kòmsi yo montre w se yo menm menm ki Bondye a. Kòmsi yo montre w ke yo se yon òm ki pafè, ki san peche, ki pa janm komèt erè ditou. Ebyen Bondye konn pèmèt ke lidè sa a konn tonbe nan yon seri de bagay. Jis pou l ka rekonèt ke l pa Bondye, se lòm li ye, se imen li ye. Ou konprann? Kèk fwa, Dye konn lèse sa pase. Ou konprann? Pou lidè a kapab rekonèt ke li pa yon toupwisan, li pa Bondye. Se lòm li ye, li sijè a lerè, li ka komèt erè tou. Paske gen kèk bagay nou konn wè k ap pase sou rezo, jan yon seri de lidè konn ap fè manm legliz yo, si w konprann, donk, denigre manm legliz la kòmsi moun nan li menm li pa yon être humain, li pa ka komèt peche, li pa ka fè erè. Ebyen, w wè gen kèk bagay Dye konn kite pase nan lavi lidè yo. Lidè k tou pwisan yo, lidè ki montre yo san peche, lidè ki montre yo pa ka komèt erè, Dye konn kite yo fè kèk erè pou yo montre, pou sa kapab montre ke yo pa Bondye, se lòm yo ye, yo kapab komèt erè. Ok. Trè byen. N ap kontinye ansanm avèk dezyèm pwen leson. Li di n ap gen yon vi total. Pòl gen yon gwo dezi pou l ale nan syèl. Èske w gen dezi sa tou ou menm? Èske w ap travay pou al nan syèl tou? Èske w vle ale nan syèl tou? M ta renmen ou ekri pou mwen nan kòmantè anba videyo sa a, pi gwo dezi ke m genyen se pou m ale nan syèl. Pa ezite fè sa. Gen kèk bagay lè w deklare l nan lavi w, l ap rete la, menm si w ta vle kouri, menm si w ta vle rale kò w, men sa ap rete kòm yon pèsekisyon pou pèsekite w nenpòt kote w ye. L ap kouri dèyè w, l ap mache dèyè w. Repete l ankò, di pi gwo dezi ke ou genyen se pou ale nan syèl. Ok, se te dezi apot Pòl, se te pi gwo dezi apot Pòl, se pi gwo dezi pa mwen, e m kwè sa ta dwe pi gwo dezi pa w tou. N ap kontinye lekti nou. Li gen anpil sètitid pou l rantre nan laglwa Bondye. Moun ki renmen Bondye ap chache vi sa a. Waw, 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 waw! Moun ki renmen Bondye ap chache vi sa a. Èske ou menm w ap chache vi sa a? Èske w se moun ki disponib pou chache vi sa a? Ok, moun ki renmen Bondye ap chache vi sa a, ap tann vi sa a. Wè, non sèlman y ap chache l, men y ap tann li. Quelle espérance, hein? Pòl santi fatig ak fristrasyon, desepsyon li rankontre sou tè sa a, avèk pasyon, Pòl vle rantre nan domisil selès la. Ok? Nan domisil selès la. Ki bon? La matière est mauvaise, mais l'esprit est bon. Ok? Esperans de yon kò gloriye kanpe anfas kilti grèk. Ah, nou te fè yon ti kale, nou te fè yon ti kalere, nou te tonbe yon lòt kote. Ok? Ban m reprann pou nou ankò. Ban m reprann pou nou ankò. Ok, moun ki renmen Bondye chache vi sa a. Ap tann vi sa a. Ok? Pòl santi l fatige ak fristrasyon, desepsyon li rankontre sou tè sa a. Avèk pasyon, Pòl vle rantre nan domisil selès la. Esperans de yon kò gloriye kanpe anfas kilti grèk li di ki di matyè pa bon se lespri ki bon. An fransè se la matière est mauvaise mais l'esprit est bon. Ok. Sa se yon move doktrin. Kò peche sa a nou genyen yan pa la pou toutan. Nou gen esperans yon kò gloriye. Lè n ap rantre nan prezans Bondye se avèk yon kò san peche. Maladi, lanmò p ap gen pouvwa sou nou ankò. Se poutèt sa, Pòl di nou, nou pral rejwenn Bondye nan demè li. Èske w konprann byen? Donk, nou pral rejwenn Bondye nan demè li. Mwen espere ke ou lite pou sa, ou travay pou sa. Alò, byen ke nou pa janm ka travay pou sa, non. Men, lè tip de travay oubyen lite nou refere, fè referans avè l la, se rete dans la persévérance. Ou konprann? Se nan pèseverans, nan fidelite e nan tout entegralite. An nou wè otomatikman twazyèm pwen leson an. N ap avanse. Twazyèm pwen leson an ki di n ap jwenn Bondye nan demè li. Sa k ap tann kwayan yo, se sa ki prepare ki nan plan Bondye. Li chwazi kwayan pou delivre yo, li rachte yo pou tan prezan ak tan fiti, pou yo ka jwenn yon kò gloriye. Objektif Bondye nan sali a se pa jistifikasyon, se pito glorifikasyon. Lè nou va transfòme nan imaj Pitit Bondye a, nou wè Pòl ap tann avèk enpasyans nouvo kò gloriye a. Anplis tout bagay sa a, gen yon reyalite espesyal ki ka fè nou nan prezans Bondye. Pòl te toujou gen konfyans devan lanmò. Konfyans sa a se pa yon santiman ap pase oubyen yon emosyon k ap pase. Se yon etadespri ki la pou tout tan. Li afwonte lanmò avèk jwa, avèk yon gwo konfyans. Pòl wè lavi ak lavi a kòm yon kous nou dwe acheve, yon konba nou dwe genyen. Sèl rezon pou Pòl pou rete sou tè a, se ap sèvi Bondye. Li eksplike Timote poukisa li gen dezi pou l pati, yon fwa ke travay li tèmine. Reyalite lanmò se pataj tout kwayan ki mouri avan Senyè a vin anlve legliz la. Lanmò se yon reyalite ki pa epanye pèsòn. Moun rich, pòv, granmoun, timoun, lanmò frape nan pòt tout moun. Sa ki ban n fòs, ok, sa ki ban n fòs kòm kretyen se viktwa Kris la sou lanmò ki se viktwa pa nou. Sa pèmèt nou afwonte lanmò avèk esperans. Nou konnen kò peche sa a ke nou gen pou n ye a pral pran yon fòm gloriye kote peche, lanmò, p ap gen pouvwa sou nou ankò. Peche, lanmò, p ap gen pouvwa sou nou ankò. Nou kwè nou gentan bay anpil eksplikasyon sou sa. E nou kwè w klè. Donk nenpòt dout ou ta genyen, kite pou nou anba videyo a, epi n ap kapab fè w repons. An nou wè konklizyon leson an. Leson an fini konkli pou l di nou, leson jodi a t ap ansenye nou sou lanmò ke kretyen an dwe afwonte ak kwayan. Lanmò se yon reyalite, gen moun kou yo pale sou lanmò nan prezans li, li ebranle. Ke yon moun ebranle devan lanmò ou non, reyalite a se ke w ap mouri kanmenm. Trè byen. Responsabilite nou se afwonte l ak konfyans nou gen nan Bondye. Pou kretyen yo, Bib la ansenye yo pral gen yon nouvo kò san peche, y ap gen yon vi total epi yo pral abite ak Bondye nan demè li. Menm jan ak lapot Pòl, nou ta dwe anvi al jwi byenfè sa yo. Pòl te kwè menm si tan nou sou tè sa a detwi gen yon nouvo demè k ap tann li nan syèl la. Ok. Ok, k ap tann li nan syèl la. Èske se esperans pa ou tou? Sa se yon kesyon. Èske esperans sa se esperans pa ou tou? Mwen espere ke wi. Mwen espere ke esperans sa li pou ou tou. Paske si w kapab rive jis la nan leson dominikal la w ap swiv nou, se paske w gen esperans sa oubyen ou vle genyen esperans sa. Donk nou espere ke Senyè a li menm l ap kouvri w, gras Senyè a p ap sispann rete nan lavi w. Nou espere ke w se youn nan moun k ap lite pou kapab genyen kò gloriye sa. Mentnan nou pral wè devwa yo oubyen kesyon yo. Premye kesyon nou genyen se, Kòm kisa yon kretyen ta dwe anvi syèl? Kòm kisa yon kretyen ta dwe anvi syèl? Repons lan se trè fasil, li di kretyen an ta dwe anvi syèl la kòm yon prizonye ki vle libète l, kòm yon malad ki vle geri, kòm yon moun ki grangou ki vle manje. Sa se konsa repons lan li ye. Dezyèm kesyon, eksplike de kisa, ok, eksplike de kisa Pòl te vle pale lè l ap pale sou tant lan. Repons lan trè fasil. Lè Pòl ap pale de tant lan, se yon metafò. Pafwa li dekri lanmò ke kò sa a kapab sibi. Ok. Twazyèm kesyon. Si tant kò a se demè kay peche, kisa kò gloriye ya pral genyen kòm demè? An nou wè repons lan. Repons twazyèm kesyon. Li di, men kò gloriye a se pral demè kay Bondye. Waw, repons lan trè fasil. Katriyèm kesyon, kòman Grèk yo te konsidere kò a? Kòman Grèk yo te konsidere kò a? An nou wè repons lan. Esperans de yon kò gloriye kanpe anfas kilti grèk ki di matyè pa bon, se lespri ki bon. Ou kapab reponn li sèlman konsa, e anfas kilti grèk ki di matyè pa bon, se lespri ki bon. La, an fransè, se la matière est mauvaise, mais l'esprit est bon. Ok, ann wè senkyèm kesyon. Bay de tan Bondye rachte kwayan yo. Ann wè repons lan. Li rachte yo pou tan prezan ak tan fiti pou yo ka jwenn yon kò gloriye. Se de tan sa yo. Tan prezan avèk tan fiti. Sizyèm kesyon, ki objektif Bondye nan tan sali a? Ann wè repons lan. Objektif Bondye nan sali a, se pa jistifikasyon, se pito glorifikasyon. Lè nou ta transfòme nan imaj Pitit Bondye a. Oubyen, senpman ou ka di objektif Bondye nan sali a, se pa jistifikasyon, se pito glorifikasyon. Epi, pwen final. Setyèm kesyon. Setyèm kesyon an se, ki esperans ou fè, ki esperans ou lè lanmò va frape lakay ou? Ban m reponn ankò, setyèm e dènye kesyon. Ki esperans ou lè lanmò va frape lakay ou? Kesyon sa m ap kite l pou nou. N ap reponn li pou mwen anba videyo leson dominikal la. Donk nou kwè se la n ap rete avèk leson nou, nou pa prale twò lwen. Donk nou di w mèsi paske w te gen pasyans pou te kapab rive jis la nan leson an, pou te ka swiv avèk nou. Mwen kwè nanm ou ap beni, w ap jwenn anpil benediksyon, nanm ou ap anrichi. Pa bliye nou gen yon kou tewoloji nou fè anliy, online, si w ta renmen patisipe nan kou tewoloji sa pou w gen yon konesans a pwofondè nan la parole de Dieu, donk pa ezite rele n nan 809 966 65 13, nou kapab rele m tou nan 849 380 28 38. Paske gen moun ki di m yo pa jwenn mwen nan premye nimewo a, donk nou ka rele m nan nimewo sa tou. Epi n ap toujou disponib pou nou kapab ba ou tout enfòmasyon nesesè pou kapab kòmanse patisipe nan kou tewoloji a. Ebyen, nou kwè se la nou kanpe, e se la n ap rete, n ap di yo soyez bénis, ke gras Senyè a vide, ke Sentespri de Dye anvayi lavi nou. Donk, rete solid lakay Bondye. Tchaw tchaw, n ap wè ankò nan lòt videyo semèn k ap vini, si Papa Bondye vle. ETB, École Théologie Enseignement du Bon Berger. Ou menm ki enterese pou kapab aprann pi byen pawòl Bondye a, ebyen ETB ouvri pòt li byen laj pou kapab ansenye w teyoloji kretyèn, kote w ap aprann tout sa ki enpòtan pou kapab preche pawòl Senyè a. Nou bay anpil avantaj, kote w ap jwenn liv, kaye devwa, epi lè w finalize kou tewoloji a, w ap genyen yon diplòm ki sètifye ke w t ap etidye avèk ETB. Donk, pa rate opòtinite sa a, paske fòk nou preche pawòl la. Pou plis enfòmasyon, rele nan 809 966 65 13. ETB, École Théologie Enseignement du Bon Berger.